E se yon manm fanmi lan ki pral pale nou de lavi li. E pou sa, n ap rele sè Edith Azemir. Mesye, si nou ka vin avè l, l ap bon. Se li menm ki va di nou kilès sè Maud te ye, e nou swete ou pran yon bòn dispozisyon pou kapab tande. Bonsoir tout moun. Jodi a, se pou nou yon jou ki ranpli ak lapenn, yon jou ki ranpli ak tristès, kote nou reyini pou rann yon dènye omaj a Maud Azemi, gran sè mwen, ki mouri nan yon sikonstans trè delika, nan yon moman nou youn pa t atann. Yo toujou di lanmò pa gen klaksòn. Wi, se vre. Petèt si nou te konnen sa ta pral rive, nou t ap fè tout sa ki depann de nou pou nou anpeche sa rive. Men, elas. Mwen kanpe la aprè midi a pou m pale nou de fanm vanyan sa ki ale kite nou an. Maud fèt nan dat 7 out 1986, Lavale de Jakmèl, nan lokalite Mowo. Papa li se Adrien Azemi ak manman li Marie Christine Jean Pierre. Yo te gen sis pitit: Julio Azemi, Maud Azemi, malerezman desede, Nobert Azemi, Francy Azemi, desede, Rosny Azemi, Edith, mwen menm ki se dènye a. Maud te fè etid primè li nan lekòl episkopal Sen Jan Batis de Mowo, epi li te fè etid segondè li nan lekòl Jan Jak Akao. Aprè, li kite pwovens, li antre Pòtoprens pou l te ka kontinye etid li, epi pou l te ka chèche yon demen miyò pou li ak fanmi li. Nan lane 2012-2014, li te aprann syans enfimyè. San manti, Maud se te yon moun ki te renmen tout moun. Se youn nan kalite ke l te genyen. Epi li te konn viv byen ak tout moun. Maud pa t janm nan kont a moun. Li pa t janm nan joure ak moun. Li te respekte tout moun. Depi piti, li te toujou gen anpil devouman lakay li. Li toujou ap chèche aktivite pou l fè. Maud se yon moun ki sansib anpil. Li pa t janm manke akonpanye frè l ak sè li. Pafwa, li konn menm bliye tèt li pou l reponn ak bezwen nou menm nan fanmi an. E li pa t janm di li pa kapab. Maud te endispansab pou nou anpil. Li pa t sèlman yon sè pou nou, men se te yon manman. Lanmou li te pote pou nan lavi nou, se yon bagay ke nou pa ka fin esplike. Nan pakou Maud, li ta pral rankontre ak Philippe Calis, e se ak mesye sa a li ta pral marye nan dat 30 out 2014. E se avèk mesye sa a li ta pral fè sèl inik pitit fi li, ki se Abielda Caliste, ki gen sèlman 9 an. San manti, Maud te fè prèv de li kòm yon bon madanm. Jou jedi ki te 29 fevriye a, te gen yon gwo tansyon nan lari Pòtoprens, kote nèg ak zam t ap plede simen latèrè tout kote ou pase. Kòm dabitid, Maud toujou kite lakay li byen bonè pou l ale nan aktivite li. Kèk èdtan aprè, li ta pral chèche antre lakay li. E pandan li rive zòn Senkwen, Kafou Nikola, se la li resevwa yon bal bò kòt li. E se la li ta pral rann dènye souf li. Mwen ak tout fanmi m te konn resevwa nenpòt nouvèl. Men, nou pa t janm panse ni kwè se te nouvèl lanmò Maud ki nou ta pral pran. Kou sa di anpil pou nou, men nou pa t janm atann ak yon bagay konsa. Lanmò sa a kite yon gou amè nan bouch nou. Lanmò sa a ravaje tout anndan nou. Nou pèdi Maud san malad, san okenn malèz, san gentan pran yon premye swen, san bwè yon ti te, san di nou yon dènye pawòl. Maud kite nou nan yon sikonstans ki grav anpil. Ou te pou nou yon vrè sè, yon vrè zanmi. Ou te bon pou nou anpil. Zèv ou yo ap toujou rete grave nan memwa nou ajamè. Ou ale, ou kite sèl pitit fi ou renmen anpil la. Ou ale, se vre, nou pwomèt ou ke n ap asime responsabilite pou pitit fi ou a, pou w ka gen yon demen miyò ak èd Bondye. Ale an pè, sè m cheri. Ke nanm ou repoze an pè. E mwen kwè yon jou, n a rankontre nan bèl glwa Senyè a. Mèsi. Sètènman, nou sot tande ansanm avèk sè Edith Azemi, ki se ti sè defent la, kilès Maud te ye pou fanmi li. Men li enpòtan pou nou di w kilès Maud te ye pou legliz la. Paske li pa t sèlman pou fanmi li, men egalman li te pou legliz la. Nan istwa legliz Emmanuel, anfèt, ki pa t Emmanuel anvan, men ki te Dieu Merci anvan sa, anfèt, pastè Esaïe pral vini avèk Emmanuel nan kominote a. Fòk nou di w ke Maud Azemi te fè pati premye kowòt moun k ap batize nan ministè pastè Esaïe bò isit la an avril 2006. E sè Maud te premyè sekretè lekòl dominikal legliz la pou nan ministè pastè Esaïe, alò avèk Emmanuel. Sè Maud tou ta pral fè pati premyè gwoup chantan, premyè gwoup de jèn fi chantan legliz la, akote de yon bann lòt gwoup fiyanse de lepou ki li menm avèk Maestro Innova. E sè Maud, se te youn nan premyè dirijant, nan kowòt de dirijant ke nou te genyen legliz la. E yon tan te vin rive ke li te oblije deplase pou rezon detid, pou li ale Pòtoprens. E la ankò, Pòtoprens, li te la nan legliz Batis Emmanuel de Port-au-Prince. Li soti nan Emmanuel isit la, l ale nan Emmanuel Pòtoprens, e se la li pral marye e pou l kontinye sètènman aktivite espirityèl ke li te konn fè nan legliz yo. E se te la tou, tankou sè nou Edith sot di nou talè a, se la ke li ta pral tonbe sou bal asasen gang ame 29 février passé. Mais nous avons cette assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Et Nous avons cette bienheureuse espérance ke li devan nou, men gen on jou, n a va rankontre l. Sètènman, nou gen anpil doulè nan kè nou. Sa frape nou. Men nou p ap kriye tankou moun ki san esperans, paske nou konnen on jou n a va rankontre li ankò. E nou pral priye paske Lesenyè kapab konsole tout kè ki aflije. Men jis avan ke nou rele le pastè Sergo Jean Pierre kapab priye pou nou, nou envite w chante avèk nou pawòl sa yo ke nou jwenn nan feyè ki nan men w lan. Kèk fwa nou jwenn tristès nan lavi nou.